kay gadò. Fè kay gadò. Yo pa di w pou fè ti bout tan w te fè nan moso kay lan. Mind business ou. Mind business ou. M pa antre nan afè w, pa antre nan afè m. M ap pale avèk Rico, m te adrese Rico, m pa t rele w. M pa t pale avè w jisita. Kòman w ap pati pa t avèk pitit ou? Mwen menm, m te gen dwa pase, se paske m konnen Rico la. M konnen Rico la. Se dwa papa l. M pa oblije al la. Lè m pati avè l, se yon pwoblèm. Lè m pa pati avè l, se yon lòt. Make up your mind. Lè m pati avè l, se kay manbo m al mande pou yo manje. Kounye a, men m pral nan makèt, m al achte afè pitit. Non, se jis sa m ap kòmanse avè l. Ann pa la nan zen nou an. M pa nan kesyon mari sè w, m pa nan kesyon madanm sa ankò. Ann lè m pa la. Paske talè m pa vle pèsonn moun vin menase m la. Ou konprann silvouplè. Lè m pa la w a pale koze nonm nou avèk sè w. Egzakteman, di l pa antre nan biznis mwen, m di Jessica sa deja. Non, e ou toujou avoka Jessica. Ou avoka Jessica? Yes, avoka l ou ye. Se ou de m ap pale a Jessica ou toujou ap pran devan, ap vin di m pa renmen Jessica, pa sesi, pa sela bon. Antouka, m pa konn pou sa tout pil pa anpil sa, granmoun, m di nou m pral nan makèt, m pral achte afè pitit mwen. Ok, ou menm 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 se pitit ou li ye, m te mèt te depanse milyon nan li, sa pa anyen. Ou pa gen nul dwa pou di m oh m ap achte rad, m ap sesi, m ap sa, se dwa m. Cheri, cheri, tande, gen bagay ou achte la, ba yo rete jiskaske yo espire, timoun nan pa gentan manje. Mwen renmen w anpil. Ou wè malgre tou, malgre tout sa moun ap di, malgre lòt bagay ke m ap wè, m pa wè lòt moun ke ou menm. Bagay moun ap di, bagay w ap wè. Cheri, si tout moun ki nan lanmou te konn ap koute pawòl moun, pawòl dyòl alèlè, moun alèlè k ap pale anpil, pa t ap gen okenn moun nan mond lan non ki t ap arive renmen jiskaske yo marye. Ou pa konnen depi de moun renmen yo damou, lòt moun toujou egri de yo. Moun ki egri yo toujou tonbe bay pawòl, oubyen yo bay pawòl sou fanm nan, oubyen yo bay pawòl sou nèg lan. Epi jiskaske moun yo kite. Bon, epi la gon pakèt bagay nan penti a la, menm manje m wè pa menm manje bagay yo. E mwen pral achte Anben se sa m di w, ou genlè pa tande. Li pa manje sa, se pa tout bagay, se tanzantan pou lè w ba l sa, pou w di l sa, pou wè sa l vle manje a. Non, mwen pale kòmsi m panse l pa t gen. Bon, tout frijidè a la, men sa son bon. Men pi la gon bann yo, gon bann bagay mwen achte nan frijidè a, menm manje pa menm manje bagay yo. Anben sa m di w yo ekspire, yo la twò lontan. Yo ekspire. Cheri, se menm bagay la mwen fè tou wi avèk rad w achte pou bebe. Gon pakèt rad w achte pou li la, yo twò gwo, li poko janm ap mete yo. Ou konprann? Kòman? Li retounen nan makèt. Ou pa achte rad pou timoun konsa Rico. Ou pa achte rad bebe pou ti timoun nan gen on mwa, ou pa achte rad on mwa bay bebe a non. Ok. Kòman, kòman li pap grandi? M achte bagay m wè depi m wè l m ka panse m pa ka jwenn li. Ou konnen l pap manje nan men m. Bon, bon. Ok, ok cheri, let's go, let's go. Go, go to auntie so she can give you food, men. Tan w ap file fwe bouch ou nan afè bouch ou pa ka chaje bagay. Tankou w ap achte, w ap achte pou timoun nan. Tankou w ap file fwe bouch ou nan afè bouch ou pa bay pitit la manje ou fini. Men pou pa di kote w prale. Jessica, lè m ap pale a mari m, pa mete bouch ou nan afè m. Di mari w kote w prale, w ap pran pòz ou pral achte manje pou pitit. Ou gen dwa ateri jis ale, ou pa kay granmoun nan. Ou wè lavi. Gade kounya Nadia gen plis enèji pase m. Nadia ka kouri pase m. Tout fòs ou fin ale. Wi cheri. Ou konnen fò pa janm bliye ke m renmen w anpil. Baby, m konnen w renmen m deja baby. Valè bagay ou fè pou mwen. Non, èske ou konn tout lanmou, tout jan m renmen w, ou konn tout sa? Non, pou bagay ke w fè pou mwen, tankou bagay ke m fè pou ou, ak bagay ke w vin fè pou mwen an retou, sa pwouve ke ou renmen m anpil. Gen defwa, lanmou ou pa menm bezwen di yon moun renmen l non. Jan moun nan aji avè w, sa moun nan fè pou ou, ou deja wè moun nan renmen w anpil. Sister, m ap deplase pou moun ki vin fè w taksi a, m ap tounen talè, ok? Alright. Bye, Lisa! Bye! Adye. Alò gade moun sa yo konn bout yo mesye. Ni Rico ni madanm ni tou lè 2 konn bout yo. Pou m te kèk tit pou yo. Yo pap regle anyen pou mwen, Melissa pap regle nothing pou mwen, yo pap regle nothing pou mwen. M fè pitit ba yo, epi pitit yo pral rele yo manman, yo gen pitit nan fwaye yo. Sa di se mwen ki te di nou pouse pitit mwen. Se mwen ki te di fè pitit mwen. Alò se pa m. gade a la, m pa vin kite timoun nan grandi la. M pa vin kite l grandi la, jan m wè Melissa boure l kò a. Pou Melissa gen epi konsa. Men li se yon leson. Ah ou pa wèl menm, li pa pase bò lakay ou? Ah si tèlman l okipe kounye a, ou konnen, afè de travay la, e se yon tifi ki renmen travay l ap travay. Ah men m ap tande w wi, kisa ou te bezwen? Non bien aimé, si w pale avè m, si w pale avè m l ap rete between mwen ansanm avè w. Ou pa ban m komisyon pou m bay Nadia, m bay pou ki rezon, si w gen yon bagay ou di m, lè fini m pral di Nadia sa. M poko fin fini bagay sa, m poko fin fè bagay sa. Bon Ronaldo, e patnè m ou ye, zanmi m ou ye depi Ayiti m rekonèt ou menn. Ou vini m bagay, e menm love la m ba w, menm love nou te konn Ayiti an, e menm love la m ba w. Ebyen si bon bay pwoblèm avè w tout moun si Kounya, kounya, bon Ronaldo, Ronaldo, m pa ka gen pwoblèm avè w non si bon. Ronaldo, janm yon bagay. Sa fè lè m te wè w otrefwa m te di w konsa, si w vle byen chita nan Miami, pou chèche yon nès pou, se yon nès pou pran an menm. So se madanm mwen chache kòm nès lan? Ah si bon monchè, si bon pa vre monchè. Non, m pa t janm ka file madanm ou si bon monchè. M pa t janm ka file madanm ou si bon monchè. Se pa, pa man, pa man, pa touche m. Non, si bon, ou konnen m pa ka gen pwoblèm avè w. E li gen fanmi, ou te vini sou rezidans, se sa, ou pa gen on san fanmi ye, e machin ou konn pa wèl li ban mwen. Yo, Ronaldo, m pa sa m ta di w la non men. Monchè, Simon, Simon. Mwen menm k ap ba w konsèy. Simon, ou konnen fanm monchè, ou konprann e fanm. L ap di w tout bagay men Simon monchè, e frè m ou ye, e zanmi m ou ye. Sa vle di m pa la? Simon, se madanm mwen. Simon, Simon, e zanmi m ou ye, ou konnen fanm. Ou konprann? L ap di tout pawòl nèt, l ap di tout pawòl nèt pou l ta kraze relasyon nou, pou l, ou konprann? Gade. Ou konnen fanm Simon monchè. Ou konnen mwen menm Simon mwen pa t janm ka fè yon bagay konsa. Ey, pa pèmèt ou avè m pou w ap di konsa m ap bay manti. Yo toujou di fanm toujou konn ap gate zanmi. Ah monchè Simon monchè. Men m tou. Imajine w, madanm ou ap fè frekan avè m anndan yon kay, m di w pou w lwe kay pou mwen, ou gen lajan, ou pa lwe l pou mwen. Ou pa lwe l. E malgre m fè espre, m al dirèk ansanm avè w, mwen di w konsa, sa ka rive ou pa ka lwe yon gwo kay pou mwen, ou ka lwe yon kote pou yon 1500, pou 1800 dola pou mwen, non. Ou pa enterese. Epi kounya, depi m bezwen tyoul, Jessica la, Jessica la pou l te kè timoun pou mwen. Jessica la pou l te kè timoun pou mwen, pitit pa m nan mwen menm, pa m nan lage, li lage nan men papa, pèsonn moun pa fanyen mwen. Pa lonje kò w frenk. Pèsonn moun pa fanyen mwen. Pa gen pèsonn moun k ap fanyen mwen. Pèsonn moun p ap fanyen mwen. Mwen menm, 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 m ap chita m ap ede nou. M ap chita m ap ede nou la. Nou pran m kòm tyoul, kòm domestik. Kounye a Melissa se yon granmoun ki pase Junior se yon granmoun ki pase Junior. Menm manman m di m, e jan Melissa lage a la, se paske e sèvis mwen pa bezwen, kounye a e sèvis granmoun nan m bezwen. Pitit fout! Pa t pase la. Humm. Wap fini tou sèl bagay ki met pou la. Se pran rad pitit la, pran rad moun kite kay la la. Yo chèche m sou konn se yon grenn zepeng yap chèche yo pap jwenn. Yo pap konn kote m ye, yo pap jwenn. Pa gen lòt bagay nan tèt mwen la. Pa gen lòt bagay nan tèt mwen la. Sa w gen manman? La pitit la se san m ye, se mwen ki fè pitit mwen. M bay Melissa yon leson. M montre Melissa kiyès ki Jessica. Toujou ap di Jessica fou, m montre l se li ki fou, li fò wi. Simon, sa m gen a madanm ou menn? Chéri, sa w gen a Ronaldo baby? Sa Ronaldo ye pou ou? Zanmi m. Sa w ye pou li? Bon patnè m, misye se frè m. Nèg ki leve nan menm katye ansanm avè m. Frè w. Ou wè lè Ronaldo devan w, li se zanmi w, men lè w pa la, se pi gwo ènmi w cheri. Oh. Sa fè w di sa, kòman sa cheri? Kòman, an ap di m kòman sa cheri devan l. Ou wè, ou wè jan l ap pale? Men kòman sa, kòman lè Ronaldo devan m li zanmi m, lè dèyè do l li pa zanmi m nan? Cheri. M pa konprann, m pa konprann. Cheri, gon lè Ronaldo ekri m, kareman, li mande m pou l wè m, pou l ka di m yon bagay. Mwen panse kòm se yon moun m te rekonèt depi lontan, yon zanmi dantan, m di sa pa anyen. M pral kote l. Lè m rive, Ronaldo se mal l ap pale w, se koze l sou koze. M pa ka di sa anyen. Tout sa m pa ka di sa pou anyen. M fache, m di l konsa l pa bezwen rele m, pa fè m pèdi tan m ankò. On bon lè, li di m non, sa e pou tout bon bagay, m bezwen w, se yon bagay ijan, m gon prèv pou m montre w. Li montre m foto m avèk lòt fanm. Kòm m pa bay sa enpòtans, m wè te kiyès kote w t avèk Sandra. Oh, m t ap sot nan otèl bagay, oh, tou pre yon otèl bagay. M pa bay sa enpòtans. Oh. Kounye a, M pa kwè. Epi m tou pa di w sa, sa k pase m pa di w sa? Si m pa kwè, m pa oblije menm nan pèdi tan m ap fè bouch mwen fè m mal pou m rakonte w bagay konsa. Tande Nadia, tande Nadia cheri. Mwen menm, Simon se zanmi m. Tande Simon se bon zanmi m. Mwen menm, tande, tande, se yon zanmi, se yon zanmi, se yon zanmi ki voye foto a ban mwen. Epi m di, oh, e pa Simon? Epi m voye, m pa voye l pou yon tan ki tripotay, m pa pale Simon mal non cheri. Ou konprann? Simon se zanmi m, m voye foto a ba ou, m montre w foto, ou konprann, pou w wè kijan Simon, ou pa wè sa, men m pa di w, Ou montre m foto, pa mal. Cheri, w ap w ap itilize sa se Men li ok pou Jessica pa fè ni ou ni mwen konnen. Rezon fè m di w se paske vire tounen w ap pran pitit lan mennen l bay madanm. Se dwa m! Se dwa m! Se pitit mwen li ye, li pa pitit Jessica. Se pitit mwen pitit lan ye. Ok. So, sa vle di ou ta gen yon timoun la, ou t ap kite yon frè, yon sè vin la, li jis pran pitit lan, leve l ale avè l. Ok, mwen t ap dakò. Rele Jessica, di l mennen pitit lan. Mwen rele Jessica plizyè fwa, telefòn li dekonekte. Kòman, kòman telefòn Jessica dekonekte a? Yon telefòn, yon telefòn Jessica mande m kòb nou peye telefòn nan la devan m li peye li telefòn dekonekte. Anben, rele pou wè paske m sitèlman etone, m di se pa ka sa, genlè m fè move nimewo, m oblije rele lòt. Kòman w fè nimewo l pase? Anben, se sa m di w. Ou pase nimewo l nan telefòn ou an? Anben, rele pou wè si w wè telefòn ap travay ou non. Oh. Oh, telefòn nan dekonekte. Anben, e sa m te di w, ou di m pa. Men non, telefòn Jessica peye yè, se mwen menm ki ba l kòb devan m li rele konpayi an l peye telefòn. Dans le nom de Jésus. Depi e sèvitè Bondye, ou pa sipoze pè Satan. Satan kanpe anfas ou, w ap rale epe levanjil ou, w ap di oh, ou se sòlda Jezi. Depi ou se sòlda Jezi, ou gen yon epe ak yon fizi, epi w ap kanpe, epi pou goumen a Satan. Yon sèl bagay fò w dwat. Si w pa dwat, Satan ap lage w atè. Hein, byeneme, mwen m pa pè Satan. Mwen m pa janm ka pè Satan. Mwen menm, wi, mwen menm frè Philippe pè Satan, m pa ka pè Satan. Si e pa t bon patnè mwen te ye, m t ap souflete w wi menn. Non, Simon, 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 nou pa ka rive jiske la zanmi. Se zanmi m ou ye, se frè m ou ye. Kounye a ou okipe madanm ou, mwen ka vin mete m dozado ansanm avè w. Pandan se tan depi Ayiti nou rekonèt, nou frè, nou ret nan menm katye. Ou konprann kounye a ou ap koute madanm ou ka vin mete m dozado avè w zanmi m. Pa fè sa, pa fè sa Simon monchè, pa fè sa. Men li kanpe nan, e pa dèyè do li di l. Li kanpe Simon, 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 pa bliye se zanmi m ou ye, se frè m ou ye. Ou konprann? Madanm, pandan 2 fwa nou kwaze ansanm ak, m kwaze ansanm avèk madanm ou. Kounye a pou jan l wè, pou jan l wè nou zanmi, l ap bat pou l kraze sa. Ou konprann menn? A monchè, Simon monchè, pa fè sa, pa fè sa. M poko janm wè yon moun gen odas menm jan avè w. M poko janm jwenn yon moun gen odas menm jan avè w. Ronaldo. Ou konprann? E frè m ou ap toujou rete frè m. Ok, pou jan w ap rele m frè, pou jan w ap rele m frè la Ronaldo. Ou toujou frè m. Ou vin dèyè taye zèb anba pye m Ronaldo. Ou toujou frè m. Simon monchè, depi, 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 depi dat m zanmi w, depi dat m zanmi w menn, ou konprann, m vin zanmi Nadia frè. Ou konprann? Nadia m te nan menm lekòl avè l, epi l chita nan ban devan, m chita nan ban dèyè menn. Ou konprann? Sa vle di si m te bezwen fanm nan mwen t ap gentan gen l, ou pa t ap gentan gen fanm nan. Rico, kote m t al la? E ou m t ap rele la wi. M pa wè sa non. Ya, kounye a m ap rele w la, m pral antre nan pòt la. Bon, m fè vire kite nou la, nou tout gentan soti. Bon, pandan w soti a m gon kliyan ki te rele, m bliye si m gen randevou ak kliyan m t ap tann mwen nan biwo a kote sèlman vin siyen taks lan. M ale siyen m tounen vin la, m pa wè machin li la vrèman, so. Bon. Li pa rele w? Non l pa rele m. Bon, ki dwa Jessica pou l ap soti avèk pitit la, pou l pa rele ni mwen, ni ou pou l fè nou konn l ap soti avèk li? Cheri, cheri, m di w, kòm Jessica pa la m ka di w sa, kòman ki dwa l la? Li pa manman l se vre men sonje, yon timoun nan pandan 9 mwa. Non, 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 Rico. Se nou menm ki paran timoun nan. Non, pa gen bagay konsa. Genlè, jan l ap di mwen menm, m ap pote pitit bay lougawou, genlè Jessica fè maji nan dèyè w, paske m pa ka konprann. Kòman w fè maji? Kòman w wè sa fè sans? Sa sa vle di Jessica pa fè maji? Pou l fè w avèg, paske sa pa fè sans. Mwen se manman w timoun, ou se papa timoun Jessica, ok, Jessica pote yon timoun pou nou. Pou Jessica ap soti a pitit lan pou l pa rele pou l di nou l ap soti ansanm avè l. Ou wè, ou menm, èske w wè sa fè sans? Pandansetan, mwen menm ki manman pitit lan, tou dènyèman la m soti m fè konnen o m soti a pitit m pa fè w konnen. Men cheri, men fò w pran sa byen a sa l ap di a wi. Fò w tou wè sa k ap bay manti w byen kenbe l. E pa manti m ap bay cheri. Si m te bezwen w vre m pa t ap gentan gen w. M t ap gentan gen w, m te nan menm lekòl ansanm avèk ou. Kon bagay ou pa konnen cheri. Ou konprann? Mwen konnen Simon depi Ayiti, epi m vin la, m lekòl menm kote ansanm avèk ou. Silans, m tande pawòl sa twòp. Èske w konprann? Silans, silans, ban m pale. Valè nèg ki pase w, ou konprann, mwen menm tou m t ap pase tou. Èske w tande? Valè nèg ki pase w t ap pase. M t ap pase tou. E pa kounya la pou m vin konnen madan Simon ye. Cheri, sa pa ouvè bouch ou defann paske w konnen. Ou pa konn sa w ap di a. Wè èske mwen twonpe? Se Simon wi k debouche m cheri. Se Simon k mete m nan lavi gason. Wè gen bagay ou pa konnen, al chèche ranfòse, tande. Al chèche ransenye anvan. Ou wè Simon pa di w anyen? Ebyen Simon pran nan pa konprann. Zanmi w pran nan pa konprann. Li pran nan kou pa konprann. Ou konprann Simon? E zanmi w pran nan pa konprann. Ou pran nan pa konprann monchè Simon monchè. M konn Nadia byen wi. Non, gen yon bagay menm. Ou di ou te ka pran Nadia, ou te ka chache a, valè nèg ki chache a Nadia. Nòmalman monchè. Gen bagay li pa konnen. Simon, bon. Wè, wè, wè. Men ou pran nan pa konprann. E sa k rele w, e sa k rele w verite. Tout sa se enteresan pou fè. Te achte pakèt bagay timoun nan poko menm ap mete, oubyen achte l 2 jou bagay la twò piti pou timoun nan, e pa enteresan sa rele? Enteresan sa rele? Foli. Foli gaspiye lajan nan sa pou yo pa gaspiye epi mwen menm mwen la, m ap soufri yo pa pou yo mèt mwen.